Frè a ka di ke se pa pral vrèman bon pou l santi l dekouraje. Dekouraje a sa w ap antreprann. Admèt paske ou ka se youn nan moun ki konn retwouve nan sitiyasyon. Sa ki nòmal paske ou se yon èt imen. Donk w ap toujou gen resanti sa yo. Souvan, ou gen sansasyon ke ou konstaman nan yon lit e ke tout sa w fè mond lan vin kont ou. Men se pa le moman pou w abandone paske ou gen plis moun k ap tann echèk ou ke reyisit ou. Ou pa pral fè l pou yo, men w ap fè l pou ou paske abandone se ap yon wont a ta pèsòn. Ou gentan fè twòp sakrifis. Ou gentan sòti twò lwen pou w ta bay vag kounya. E menm si w ta gen sansasyon ke tout mond lan vire kont ou, ou pa gen pou abandone paske antan k Ayisyen nou se yon pèp ki rebèl. Nou pa janm bay moun sa yo atann de nou. E zansèt ou te pwouve sa. Donk se a ou menm kounya pou fè prèv pa w. Reveye w chanpyon.